Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye, sa depan a kilè ou pral gade videyo a. Jodi a nou pral fè diri djondjon, on manje ke tout moun renmen, diri tout timoun renmen. Mwen menm lè map fè diri sa, a kisa mwen fèl, nap bezwen pwa chous, pwa, ou konnen pwa te nan frizè, m pral lavel avèk dlo cho. Nap bezwen lay, m gentan pile lay mwen, nap bezwen ti epis blende, ten a pèsi, piman vèt pike. Bon mwen mete, mwen gentan mete jiròf mwen ladanl, nap bezwen bè, nap bezwen e, ok, e pa tout moun ki manje kokoye, men mwen menm mwen mete kokoye, m pa mete kokoye nan kin yo, mwen graje kokoye, m achte kokoye, m fè kase l pou mwen, m graje yo, mwen gentan graje l, mwen pire li, mwen prepare l pou mwen stan, epi m ap mete yon ti kras nan poud goya sa ladann, sa se lwil n ap bezwen, epi m ap mete yon ti kras nan poud epis sa. Ou menm ou ka mete magi, ajoute magi, e lòt bagay ou konn met nan manje w si w vle, men mwen menm se byen senp konsa ke m pral fè l. Djondjon an, nou konnen avan nou fè manje avè l, nou mete l bouyi. Sa se djondjon an k ap bouyi la. M pral koule l toutalè epi pou n al fè diri sa. Djondjon an gentan byen bouyi. Li gentan byen bouyi. Kounye a sa m pral fè la, m pral koule l. Epi nou pral kòmanse ansanm. Pa bliye like, pa bliye abòne a chanèl la, pa bliye pataje l, pa bliye tou, si nou renmen jan m fè l la, fè m konnen, si nou pa renmen l tou, kite yon kòment, fè m konnen jan nou konn fè l, ok. Nou konnen tout moun pa fè manje menm jan, tout moun manje yon lòt jan, ok. Men toutotan nou manje manje nou senp, pa konplike l, li pi bon. Mwen menm se konsa m renmen manje, ok. A toutalè tout moun, nou pral wè kòman ke m pral fè diri sa byen vit e byen senp. N ap gade la, m gen yon paswa, m pral koule. M ap koule djondjon an. Ok. So, m pral byen peze sa avèk yon pwent bagay, yon pwent e bay, pase l gen ti dlo. Kenbe sa byen. M pral koule l ansanm, m pral peze l pou retire dlo a. Ok, kounye a la nou pare, sa se djondjon nou, kounye a nou pare pou n al kwit diri a. Ok tout moun, si n ap gade la, nou gon chodyè k ap cho, m pral mete lwil lan, nou konnen lwil an, nou p ap kite lwil la twò fri paske lwil doliv pa si, lwil oliv pa sipoze fri, so n ap mete lay mwen. Se moun yo manje anpil lay nan manje, anpil lay. Ok. Epi lè n ap brase chodyè, li pi bon si nou brase chodyè nou avèk sa yo, ke nou brase yo avèk kiyè an fè yo, ok. Kounye a la, nou pral mete, m pral mete epis la pou l ka fri ansanm avè l. Ok, jan m te di nou, pwa, mwen lave pwa avèk dlo cho. Ok, nou m di nou lwil oliv lan li pa sipoze fri anpil. Ok, so sa se pwa. Mwen gentan lave, lave li. So m pral mete li, m pral. M ap mete l. Ok, tout moun, kounye a la m pral kouvri li pou M pral kouvri li pou pwa a kapab fri pou kèlke minit. Tout moun, n ap gade pwa a pou nou wè si l kwit. Ok, si n ap gade la pwa a fin byen fri. Pwa a fin fri. Kounye a la sa nou pral fè, nou pral mete dlo a kounye a. So nou gade pwa a byen fri kounye a. M mete yon ti kras dlo tou piti. Fò nou make sure lè n ap fè manje a fò pwa byen fri nan epis la. Nou kite l pou kèlke minit pou l kapab fri. Kounye a pwa m fin kwit. Kounye a la kisa m pral fè? M pral mete dlo a kounye a, m pral mete dlo manje a. M pral mete dlo djondjon an m te prepare a avèk kokoye a, m pral mete l pou nou kapab mete dlo manje a. Ok tout moun. So m pral mete dlo a kounye a. Ok, nou fin mete dlo nou. Kounye a la, m pral mete ten avèk pèsi ke m te gentan lave. M pral mete piman sa bouyi ladan l. M pral mete bè ladan li. Ok. Kounye a n ap kite l bouyi pou nou kapab mete diri nou. Ok. Ok tout moun, si n ap gade, se diri sa ke mwen menm mwen pral kwit. N ap gade non diri sa. Ok, nou tout ka kwit diri nou vle, ou konprann? Men mwen menm se diri sa mwen pral kwit ki gou anpil. M kwè anpil nan nou menm nou renmen l, diri sa. E m pral lave diri m. Lè n ap kwit diri yo silvouplè sispann di yo se isit. Gen anpil moun, oh diri yo se isit yo fèt, yo pa lave yo. Mwen menm lè m ap fè diri m, m ap fè diri m, mwen lave l. Mwen lave tout afè m. Ok, n ap tann dlo diri a prèske bouyi, epi nou pral lave diri nou pou nou kapab mete l, ok? Lave diri yo silvouplè. N ap gade tout moun, dlo diri a bouyi. Kounye a la, m pral mete diri a ladan l. Jan m di nou an, m gentan lave diri a byen lave. Kounye a la, mwen pral mete l ladan l. Pran la menm, paske l gen dlo ladan l. Diri sa yon ti jan pran dlo, ok moun yo. Si e li menm nou chwazi kwit, chwazi, fò nou konnen ki valè dlo n ap mete ladan l. Pa twòp, pa anpil, pa twòp, pa twòp dlo, pa twò piti. Mete dlo a yon fason pou diri a kapab kwit nòmal. Ok. Kounye a la, nou fin mete diri a, n ap bwase diri an. Epi pou nou kapab goute èske gou a bon, èske sèl nòmal ladan l. Nou konnen twòp sèl pa bon pou nou, nou pa sipoze manje ni twòp sèl. Manje sèl nòmal. Ok, m pral gade kounye a èske l gen bon gou pou nou kite l bouyi. Wi, li vrèman bon. Kounye a nou pral kite l bouyi pou l kwit pou nou kapab toufe l. Ok tout moun, si n ap gade la, diri an fin bouyi. Kounye a la, m ap bwase l, m ap vire li. Kounye a m pral toufe l. Nou wè jan l bèl, li nwa. Diri a bèl. Kite ti piman la nan mitan l. Lè l fin kwit, l ap ba w yon ti gou. Konprann? Ti gou, ti sant piman ladan l. Ok, kounye a nou pral toufe l. Silvouplè moun yo sispann toufe diri avèk tapi. Tapi a pa bon pou nou toufe diri. M ap jis mete sa sou li, m ap mete kouvèti a sou li. Konsa, epi l ap kwit, ok? Ok tout moun, si n ap gade la, m pral montre nou. M gentan lave vyann mwen, mwen bouyi l, sa se ke bèf. M pral montre nou Baby pran way la mwen la. M pral moutre nou kòman mwen menm mwen fè sòs ke bèf mwen. Aprè, yon lòt fwa mwen ka vini pou m moutre nou kòman mwen lave l. Ok? M ka moutre nou kòman m lave l. Lè m ap fè sòs mwen, sòs vyann mwen, mwen sa fè nou wè tomat la paske mwen pa renmen pat tomat nan sòs. M pa mete pat tomat nan manje, m plis mete yon grenn tomat pou ba l yon bèl ti koulè. Mwen, sa se piman dous mwen, sa se pèsi m, piman pou m mete ladan l, sa se dlo vyann nan ki te gentan bouyi, epi m ap mete yon ti way ladan l. Sa se lwil. M pral pran ti kras lwil tou piti pou m kapab fri tomat la anvan m mete vyann nan sou li pou l pran koulè, ok. Nou pral wè kòman mwen fè sòs la e byen vit, epi next time m a vin moutre nou kòman ke mwen lave ke bèf mwen. Ok tout moun, si n ap gade la, m pral fè sòs mwen. Si nou wè m fè l nan kastwòl, m jis renmen kastwòl sa lè m ap fè sòs, ok. So, pa may mwen, m ap fè l nan kastwòl, se sa m renmen. M pa mete anpil lwil. M mete yon ti kras lwil, paske vyann nan gentan bay lwil deja, twòp lwil pa bon. Now, m pral mete tomat sa ladan l pou tomat la ka kwit. M pral kite tomat la pou kèlke minit pou l kwit, pou m kapab mete vyann nan sou li, pou l kapab pran koulè, ok? Pou l kapab ba l yon bèl ti koulè. M renmen tomat ladan l. Ok, moun yo, nou pral kouvri li pou kèlke minit. N ap kite l pou kèlke minit pou l kapab kwit. Ok, tout moun, si n ap gade la, tomat la, m kwè li fin kwit kounya, m pral wouze li avèk yon ti dlo vyann. M ap wouze l tou piti. Sonje m di nou sa fè m fè l avèk tomat la, m pa renmen pat tomat, ok? So, m toujou se avèk yon grenn tomat ke mwen fè sòs mwen. Kounya la, m pral vide vyann nan ladan. M pral vide vyann nan. M ap vire l. Epi m pral kite vyann nan pran koulè tou piti. Wè, tomat la ba l koulè, sa vle di m pral fè yon ti toufe l avè l tou piti. Avan m toufe l, m ap mete ti gout way lan ladan l. M te moutre nou deja. M ap mete ti gout ladan l. Tou piti. Kounya la m pral toufe li ansanm avè l pou vyann nan pran yon ti koulè. Apre sa pou m tounen vin mete tout lòt bagay, ten, pèsi, bè, piman dous ladan l, ok? Ok, a toutalè. Ok, tout moun, si n ap gade la, vyann nan fin pran koulè. Kounya la, m pral mete piman dous mwen sou li. M pa renmen lè piman dous kwit, m toujou mete an dènye. M p ap mete anpil vè. M pral mete zonyon mwen. M ap mete ten, pèsi, piman. Epi menm dlo ki te bouyi sòs la, m pral mete, ki te bouyi vyann nan, m ap mete l ladan. M ap brase l, m ap brase l. Ok. Epi n ap mete yon ti kras bè tou piti. Yon ti kras tou piti. Epi nou pral ba l yon ti kouvri pou l bouyi. Epi sòs nou bon, ok? So nou pral kouvri l pou l kapab bouyi. Ok, n ap gade tout moun, sòs la pare. Nou wè jan l bèl. Sa vle di sa moutre nou e pa pat tomat, e pa plen la pat tomat ki fè sòs nou wè kole. Nou wè jan l kole? Sòs la bèl, li kole. Ay menm ti sòs nou bouyi vyann nan, se li menm ki fè sòs la ankò. Nou pa bezwen mete dlo frèt ladan l ankò. Oswa nenpòt dlo, ke l te dlo cho, nou pa bezwen dlo sa. Nou pa bezwen pil pat tomat. Sòs la bay yon bèl koulè jòn, byen kole. Talè m pral moutre nou diri a, sòs la pare li menm, epi nou pral mete l nan asyèt. N ap gade diri a, diri a. bèl. Nou pral etire piman an ladan l. N ap etire piman an. Ok, diri a byen kwit. E men, e konsa diri sa ye. Bon m chache ten a ten an kote m te mete lapèsi a. M kapab etire l. Mezanmi, e pa ti bon. Se pa ti bon. Ok. So mwen etire l. N ap gade diri a byen kwit. Byen lejè. Kounye a la m pral mete l nan asyèt pou nou kapab wè l. Moun yo janm di nou e pa pil bagay ki fè manje gou, depi w konn sa w ap fè a mete bon lay ou. So moun ki manje manje m ka temwanye pou mwen. Sa vle di l ap bon. Moun ki konnen sa m konn fè deja. Sa e pa kounye a m ap fè sa, se depi m piti. Sa se sa Bondye ban mwen, se don m li ban mwen, se sa m fè. Petèt nou chak ka fè manje diferan, men lè m di nou, si nou manje l, nou p ap pa renmen l. Sa se sòs nou. Ok, men sòs nou, men diri a. Kounye a m pral mete l nan asyèt pou nou kapab wè. Gade la, manje a fini. Sa se sòs la. Sa se diri a. N ap gade byen bèl. Wa bon pa w. Nou ka itilize metòd mwen an depi nou vle, m garanti nou ke nou pap desi. E plis nou manje, manje nou pi natirèl, li pi bon. N ap gade pou nou wè sòs la pa bezwen plen dlo. Deja, ke bèf se bagay ki gen lwil ladan, nou pa bezwen plen l avèk lwil. N ap gade pou nou wè byen bèl, manje a byen dekore, byen bèl, santi bon. Ok, mèsi tout moun, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Mwen renmen nou anpil, babay. E pa bliye sitou Jezi ap tounen, bay lanmou a frè sè nou, pataje, fè sa ki bon pou nou ka eritye wayòm syèl la. Babay.